Bonjou tout moun, jodi a se zanmi w Mackenson ki ansanm avè w. Jodi a nou pral pale de bagay ki vrèman enpòtan e kote ke anpil moun pa t konnen, jan nou te di l nan kanal la, se yon kanal san egoyis ki la pou ede tout moun nan tout sans. E sitou nan moman sa a, ok. Jodi a nou pral pale de yon platfòm ki se Magazine Voce. Magazine Voce a se yon platfòm kote ke ou kapab vann pwodui ki gen anndan magazin Louisa. Kòman ou pral vann pwodui sa yo? Se atravè yon sit, w ap fè yon enskripsyon, epi chak pwodui ou vann ou gen komisyon pa w. Imajine w, ou menm ki gen anpil kontak, anpil zanmi nan Facebook, anpil zanmi nan Instagram, jounen jodi a, pran telefòn ou an pou fè lajan. Pran telefòn ou an pou rantre yon bagay ki pou ede w demen, ok? Se yon platfòm ki senp, ki trè senp pou fè yon enskripsyon, e kòb ou tonbe Now, nan a l'instant menm, kòmsi ou vann pwodui a epi kòb ou tonbe sou kont ou nòmal. Men jodi an, n ap eksplike w kòman pou fè enskripsyon nan kanal nan sit sa a, kòman li fonksyone. Sit sa a, ou kapab pataje tout pwodui yo atravè WhatsApp, Facebook, Instagram. De tanzantan ke w ap vann, w ap pran plis pwomosyon. W ap pase de nivo ki se nivo ble pou pase nan nivo lò, apre sa pou pase nan nivo ajan e nan nivo dyaman. Imajine w, jounen jodi w lakay ou, ou fèmen anndan yon kay, bon, nou oblije fèmen, men gen lòt bagay k ka anpeche w fè ti kòb ou fonksyone nòmal, pou peye bil ou. Videyo sa, li pou tout grenn zanmi. Chak grenn zanmi ki vle patisipe, chak grenn zanmi ki renmen sistèm teknoloji a, chak grenn zanmi ki bezwen, a vrè di, tout moun bezwen, men ki bezwen yon ti bagay anplis, ok, nan fen mwa a ki pou ede l peye kèlke kont. Nou fè videyo sa pou n anonse w, pou n pale w de platfòm sa. Se yon platfòm ki pèmèt ke ou fè ti kòb ou, ok. Note sa, sa vrèman enpòtan. Nou pral fè yon lòt videyo pou n eksplike w kòman sa fonksyone, kòman pou w enskri e kòman pou w resevwa lajan w, ok. Li vann tout pwodui, telefòn, televizyon, e kabann, tout pwodui domestik, tout pwodui e kòmsi ki ke de jou an jou ke n ap bezwen, ok. Bon, jounen jodi an, se yon fyète pou mwen nan kanal San Egoyis pou m poste videyo sa, pou m eksplike nou, pale nou de li. E nan dezyèm videyo ki pral vini apre videyo sa, n ap eksplike nou kòman pou enskri e kòman sa fonksyone, kòman pou fè ti kòb ou. Dakò? M swete w pataje l a chak grenn zanmi w. Viv de entènèt lan, viv de telefòn. Jounen jodi a pa sèlman met kat sou telefòn ou pou gade videyo, fè aktyalite, men panse pou fè lajan tou. Panse pou travay nòmal, travay a tèt ou. Dakò? M swete w pase yon bòn jounen. M swete w pataje videyo sa e like videyo a nan kanal la. Tchaw, tchaw.